Yes, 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 yes. Hein? Bò lalin, bò lalin, bò lalin. Men fòs la, men pouvwa. Hein? Men pouvwa, men pouvwa, men pouvwa. Antouka, e nou la, hein, n ap frape. Jan nou kapab, chak jou, chak swa. Li prèske 9 è lendi swa. Hein, jodi a se Labor Day. Mwen kwè jou travayè, m pa konnen. Etazini. E, mwen wè, 5 septanm 2022. Nèg sa ban m yon gwo flash la. Ok. Aswè a n ap frape. N ap prale lage an kreyòl. Aswè a kreyòl, kreyòl, kreyòl vlog sa. Paske m ta renmen mande Ayisyen, Ayisyèn, frè, frè m, sè m, e m wè manifestasyon kòmanse ap deklanche la, toupatou moun ap rele aba, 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 aba. Toujou aba, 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 aba. Men, m ap mande tèt mwen, e bon, nòmalman, moun yo ap di aba, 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 paske lavi chè, e goud lan, hein, monnen an pa stab, hein, gaz chè, manje chè, tout bagay chè. So, li nòmal pou moun yo ap di aba Ariel, aba Premye Minis, men nòmalman, pou on moun non li site nan asasina yon prezidan, m panse popilasyon an te ka leve kanpe, konprann, di Ariel, hey, plas ou pa la. Non w site, e pou regle sa, ou p ap ka kenbe chèz la, ou pa ka kenbe pouvwa. Paske ou konnen, popilasyon an se yo menm ki vrè Leta. Ok? The people. The people are the government. Sa vle di la, si pèp la pa janm konprann sa, yo pa janm rekonèt se yo menm ki gen pouvwa, ok? Nèg yo ap toujou fè dezòd sa yo. E nèg yo renmen fè dezòd. Se pou dezòd, nèg yo renmen fè dezòd. Antouka, e manifestasyon toupatou. Hein? Kounye a menm, m ap mande tèt mwen, e finalman, avèk tout manifestasyon sa yo, èske n ap jwenn yon rezilta reyèl? Èske n ap jwenn rezilta? Oswa èske bagay sa yo ap jis rete konsa? Hein? Moun yo ap di aba, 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 san souf. Men nou pa janm vrèman jwenn yon, pa janm jwenn yon bagay ki vrèman konkrè, ok? Paske imajine w, lè yo fin fè yon jan la, yo retire Ariel, yo retire premye minis lan. Kounye a, lè yo fin retire premye minis lan, e kisa Leta ap fè? Sa vle di la, yo retire premye minis lan. Demen, kiyès ap pran pouvwa a? Èske se menm staff vòlè yo? Paske m ta swete, si premye minis sa a, li lage cha a, li retire kò l, kounye a nou vin jwenn yon lòt pouvwa. Hein? Mwen m panse li lè li tan pou pèp la, pou popilasyon an, louvri je yo, pou popilasyon an ka yon jan kòmanse plis aktive sèvo a. Ok? Paske jan popilasyon an aji, e tankou yon bann bèt sovaj, oswa e tankou yon bann moun tèt pa dwat. Hein? Nòmalman, moun yo ap rele aba, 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 aba. Apre sa, demen, tout bagay retounen nòmal. Si tout bagay retounen nòmal an demen, ki chanjman reyèlman nou panse n ap jwenn? Hein? Nou p ap janm vrèman ka jwenn yon chanjman. Sa p ap janm ka fèt. Èske nou konprann? So mwen menm, m ta swete, e finalman, si premye minis sa a, l al fè wout li, kounye a nou gen yon nouvo leta, oswa yon nouvo sistèm, paske se sa nou bezwen la kounye a. Kounye a nou bezwen yon nouvo sistèm. Men jan blan y ap gade m la. Nou bezwen yon nouvo sistèm. Sa vle di la, nou p ap ka avèk ansyen sistèm sa ankò. Nou p ap kapab. Nou vrèman p ap kapab. Kraze, brize, aba, aba, aba. Apre sa, that's it. Ti spò m ap fè la, yon ti mache. So, ou konnen, pou nou fè ti mache a. Men, se sa, se sa. E, m pa konnen. Chak fwa m ap gad imaj yo, e tankou repeat, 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 repeat. Nou repete menm bagay yo. Aba, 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 rele anmwe. Ok, kounye a, premye minis la ale. Kounye a, yon lòt vòlè antre. Yo. M pa kapab ankò. So, nouvo manifestasyon sa a, èske nou panse, èske nou kwè ap gen yon chanjman? Jan m wè moun yo kòmanse ap ponpe la, ap pale anpil la, y ap kòmanse fè dezòd, y ap kòmanse kraze, brize, y ap kòmanse boule biznis. Paske moun yo, pafwa moun yo renmen bagay sa a, ok. E pa, bon, wè, e pa yo menm ki renmen fè sa. Lè w wè popilasyon an kòmanse ap boule bagay, se toujou yon malfektè, yon mafya ki nan mitan moun yo, ki kòmanse fè dezòd la. Pafwa, e nèg sa, oswa moun sa, li touche, se yon djòb l ap fè. Lè yo wè yo kòmanse ap boule biznis, y ap fè tout dezòd sa yo, men menm, m di sa, sensèman, nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Ok, nou pa kapab ankò. Si ap gen yon chanjman, si ap gen yon chanjman reyèl, e m ta swete se avèk yon nouvo staff. Paske fim yo, fim Ayiti yo toujou gen menm aktè, toujou gen menm bandi. E bagay sa, men, li vin raz. Ok? Pou mwen, li vin raz. Antouka, e m pa konnen si nou gen yon chans, si nou gen chans, si nou gen tan, al sou Spotify. Oswa Spotify, men an franse, m kwè yo di Spotify. Konsa mwen kwè Ayisyen yo di, men al sou Spotify. E download Spotify, se yon bagay gratis, yon aplikasyon gratis li ye sou telefòn ou. E al tcheke e dènye epizòd 33, 33e epizòd m fè la avèk Gregory alyas Esprit. E nan epizòd sa, n ap pale de Ayiti, n ap pale de tout pwoblèm sa yo, e n ap pale de ki chanjman nou ka swete kòm yon pèp. Chanjman an tou, e pa sèlman kritike, men kanmenm pou nou ta aplike yon nouvo politik anndan peyi sa. Paske Ayiti pa kapab ankò. Ayiti pa kapab ankò. Antouka, se yon ti pale m t ap fè avè nou la, men m ap kite nou ale. M ap di nou bòn nwi. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Bye bye.